Zanmi m, kòman nou ye? M salye w. Mwen se Chrisnel Jeanty. M ap raple w m se zanmi ki livre tèt li au service de le monde, prensipalman kominote ayisyèn nan. Misyon an nou konnen l, vizyon an ke nou konnen l. Jan m toujou di w, batay sa, menm lè l kòmanse avèk ou menm, li p ap ka fèt antre mwen avè w, l ap fèt ak tout lòt yo. Se sa fè mwen mande w kolaborasyon w. De jou an jou, ede nou pataje videyo a pou ke chanjman nou bezwen an kapab rive nan nivo ke nou bezwen an. Jodi a, nou gen yon videyo ke nou pote pou ou. Se kisa l ye? Anpil moun ap plenyen yo pa gen tan, yo pa gen tan, pandan yo pa janm chache administre tan, pandan yo pa janm chache jere tan. Jodi a, m te manke mete de men nan tèt mwen pou m di woy! Klave kwentarout mwen bloke kisa m pral fè, m te bezwen fè yon transfè ba yon moun, m te bezwen verifye yon lajan, m te bezwen fè yon acha sou entènèt, m ap panse demen si Bondye vle m p ap gen tan, ou menm mwen konnen w ap panse, m al travay a 8 è, mwen rantre a 6 è, fò m ta mande pèmi, bank toujou full, kisa m pral fè? Ebyen, jodi a, m pote solisyon an pou ou. M pral montre w kòman si klave kont ou bloke, ou kapab rekipere l lakay ou san w pa deplase, san w pa peye pou sa, san w pa bezwen fò nan enfòmatik, san w pa mande yon moun sèvis ak sèlman pwòp telefòn ou nan mwens ke 2 etap. Ann swiv ansanm avèk mwen pou nou wè sa ki pral fèt la. Woy! Klavye m bloke. M pa konn kiyès ki t al ladan, oubyen si se mwen menm ki te fè plizyè tantativ pou m monte sou li m pa bon, paske jeneralman depi w fè 2 ou 3 tantativ pou monte sou li ou pa bon, yo di m klavye m bloke. La yo di m pou sekirite m, aksè klavye m lan bloke. Yo di m kapab klike la pou m rezoud li, oubyen yo di mwen m kapab rele nan nimewo sa, 600 270 00. M di kèt, mesye sa m ap fè? M al travay, granm maten pou nannuit. Bank Estado fèmen a 2 zè. Sèlvi Estado te konn fèmen a 7 è, pandan ensekirite Chili la, li fèmen avan 7 è. Kisa m ap fè? Pèd yon jou travay, pa rete m byen, pa rete ou menm k ap gad videyo a byen. Men, pandan m ap li, gon kote ki di m, non sèlman m kapab dirije mwen nan bank lan oubyen m klike la, yo di m tou m kapab rele. Enben kisa m fè? M ale, m rele. Kòm m te gentan gen nimewo a anrejistre. Lè m antre nimewo a, menm lè m pa t genyen l make sou sistèm ak non bank lan, pouvi ke s on nimewo fiks li ye e yon antrepriz ki rekoni, li tou monte l otomatik. Paske Google genyen nimewo a anrejistre ak tout non bank lan. Se sa k koz, menm lè m pa t gen non bank lan anrejistre, enben nimewo a ap tou parèt. M rele bank lan. Lè m rele bank lan, m pral tande kisa yo ap di mwen. Yo di m fen apèl. M ap retounen rele bank lan ankò. Yo di m fen apèl. Poutan genlè gon pwoblèm. M rele bank lan ankò. Yo di m byenvini nan bank lan. M rete tann sou liy. Paske yo. Bienvenido al servicio telefónico Banco Estado. Egzakteman. Por favor, ingrese su RUT. Si termina en K, reemplácelo por un 1. M antre RUT mwen. Ingrese su clave de cajero automático, de tarjeta de crédito o su clave telefónica. Yo pral mande m pou m antre klave cajero, klave m konn pran kòb la. M antre l sou li, epi yo pral tou mande mwen tou pou mwen ret an liy lan, ajan ap vin pale avè m. M koupe apèl la se poutèt kisa? Se paske lè ajan ap vin pale avè m, li gentan ban m solisyon. M pa oblije rete tann ajan, paske klave m gentan ranje. Kisa ajan pral di m? Ajan ap sèlman di m konsa, kisa w bezwen? M ap di l klave mwen bloke. M pa gen tan pou m al nan bank. M pa menm bezwen di m pa gen tan menm, paske se yon sèvis yo konnen yo genyen. Epi ajan ap di m, ou konn sa k pase, m pral mete yon vokal pou ou la. Lè ajan ap di m, lè ou tande vokal la di pou w antre clave cajero la, w ap antre l. M ap sèlman tande vokal la di m menm jan nou sot tande l talè a, rantre clave cajero m lan, m ap rantre l. Imedyatman m fin antre l, ajan ap pale ansanm avèk m ankò, l ap di m, e bon konn sa k pase, clave w la, li aranje. Yo pa chanje l pou ou non, sa w gen ki te bloke a, yo aktyalize l. L ap sèlman di m, pafwa sistèm lan konn pran yon ti tan ki nòmal la, tann on 3 a 5 minit epi tounen sou li. M pral gade m wè si sa ajan di m. Alò m pa kite n wè pati sa, ou konnen tout sa k gen a wè avèk clave, kòb, se bagay sekrè. Men m ban nou eksplikasyon tou kisa ajan ap di nou. Se trè senp. Ann al gade ansanm kounye a la, m pral tounen sou kont mwen. Lè m tounen sou kont mwen la kounye a la, m pral wè si yo ban m kote pou m pase. Ban m tounen dèyè ansanm avèk nou pou nou wè. Ok, m ale sou Google. Paske pa bliye m ap sèvi avèk Banco en Línea. M pa sèvi avèk aplikasyon an nan moman sa a m ap fè videyo a. Paske gen moun ki pa gen aplikasyon an telechaje. Ok, m ap antre clave entènèt m te genyen an deja. M pral gade m wè si sa ajan te di mwen an se verite. Men ni. Clave mwen ranje. Ou pa deplase lakay ou nenpòt lè l ye a, ou fè tout bagay ou an liy. Se konnen pou konnen. Si m ta pral deplase, pou nou le ka se pa mwen, se ou menm, ou t ap kite yon jou travay, ou t ap mande yon permiso, yo t ap touche l sou ou, ou ta pral fè yon liy ki gen 1000 moun, pandan w te ka fè l lakay ou. Zanmi m yo, frè m yo, sè m yo, mwen sijere nou swiv chanèl sa. M toujou di l, egoyis pa bay. Pa kenbe fòmasyon sa, konesans sa pou kont ou, an nou pataje l. Pou ke batay n ap goumen an, pou ke vizyon nou genyen an, pou li rive kote nou bezwen an. Se te sèvitè w, Chrisnel Jeanty. Mèsi.